aswè a la menm pitit? Ah, mwen m panse chita lakay la, m pa panse sòti, m pa anvi sòti aswè a. Sa w pral fè? Depi semèn pase an wo nou pa janm sòti non, kounya m di w n fè on ti sòti. Ou menm sèl sou sòti w rete? Oh, si m pa sòti kòman m ap fè gen lajan? Fò m sòti pou m gen lajan. Alò sòti w jwenn lajan? Wi. Ki kote w jwenn lajan sa a? A vle di ou menm lè m sòti avè w pa konn gen lajan? Oh oh non, m pa konn gen lajan non. Bon chèch. Bonswa medam. Bonswa. Eskize m si m deranje nou wi, kòm m wè nou nan yon konvèsasyon ki pwofon, m pa tèlman vle. Kòman w fè soumoun konsa? Oh oh, pa yo. Non, ou pa ka wè de moun ap pale pou gentan ap vin antre kou w te wè n t ap fè yon konvèsasyon. Ou wè n ap pale sa. Pa yo, pa yo talè, ou pa dwe pale ansanm avèk moun nan konsa. Ak kè m pa dwe pale avè l konsa? Nou pa menm tande kisa l ap di, kite l fini. Sa l pral di nou? Ey, sa p ap deranje m paske m abitye avèk sa yo deja. Sa sa. Demwazèl, kòman w ye? Ou anfòm? Kot jan de moun. Mwen anfòm wi, pa yo silvouplè. Eskize m pou sa wi, mwen anfòm mèsi ou menm. Dakò, bon, m felisite w pou pwojè a. Felisite l pou kisa? Pou kisa w ap felisite l menm? Kijan l ap felisite w la? Men poukisa w pale avè l konsa? Kite moun nan fin pale. Non, l twò anpil monchè. Oh oh. Bon, m ka konprann, eskize m si m apwoche w, donk, yon si bèl timoun tankou w. Donk, eskize m si toutfwa m apwoche w. Non, pa gen pwoblèm. Donk, petèt jounen jodi a m gen dwa pa jwenn chans pou m rankontre w ankò. Kote w pral rankontre l la? Ki kote w pral rankontre l la? E ou menm sa w genyen? Sa w genyen? Nèg yo kase anba la, prezans ou enpòtan anba la. Kase kisa? Ki biznis? Èske sa ki nan chèlten an oubyen sa ki. Non, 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 sa w bay bòs la dirijan anlè a. Fò w fè tout mwayen la pou rive kounya la. Ebyen bòs la, kòm etan done ou konnen m p ap ka rete menm, m oblije ale bòs la. Non, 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 poko, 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 bon m fè yon apèl, ban m eseye gade mwen si m ka jwenn bagay la. Mesye, m sezi bagay sa. Wè, Jimmy! Yo, yo di m yo kase antrepriz la anba a wi men. Non monchè, e pa ni sa ki nan 1 an ni nan 2 a non men. Lòt antrepriz m bay bòs la jere bagay la mwen ladan la wi men. Fon jan pou wè si w ka pran 2 bakòp polis men pou rive anba a pou mwen men. M pa kab kraze biznis yo konsa men. Nèg yo kase 3 pou mwen deja men. Dakò men. Ben oke, jere sa pou mwen papa, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok frè m. E ti cheri m pap ka rete non, m pa konn si sa m deranje w, si tout fwa ta akonpanye m, pandan m ap monte, m pa konn si.